Site de non mennaj ou yo. Pou le moman m pa gen mennaj. Le rendez-vous incontournable pour une dose d'éclats de rire, d'inspiration et de découverte. Plongez avec nous dans un monde où la curiosité est la seule limite. La seule limite. Où chaque épisode est une aventure à savourer et à partager. Attachez vos ceintures, car le Basco Show va vous emmener là où vous n'avez jamais osé aller auparavant. Basco Show. Là où l'imagination rencontre l'intelligence. L'intelligence. Bonjou, bonswa, depandaman lè w ap gade videyo sa. E non pa m se JB, comme vous savez déjà. Nòmalman, kite m salye kèk fan trè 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 espesyal. Non yo se Henry Chedley, T.O.P, e Steven Cliff Valet, e Madam Chedley François, Alty Katiana. Moun sa yo se moun ki toujou pataje travay la au maximum que possible. Donk, e m panse ke jodi a la, nou pa t ap gen kè, nou pa t ap gen le courage pou m ta start show a san ke mwen pa remèsye moun sa yo. Donk, ou menm, m panse next show, non w ap kapab nan lis la. Donk, jodi a, nou gen avè nou nan studio, nan Basco Show, Laurent Jean Marc. Jean Marc, sa k ap fèt, bro? Basco Show, nou anfòm, n ap kenbe. Pa gen pwoblèm menm, e alò m ap tou di w sa tou, n ap swete w byenvini e nan Basco a. Mèsi. Donk se yon plezi tou pou nou gen w nan Basco a menm. Mèsi. Men jodi a, e souvan fwa nou toujou renmen poze envite nou kesyon sa, kòman moral lan ye, sante an bro? Bon, nou kapab di gras a Dye sante a pafètman byen. Moral la, pou le moman, li un petit peu stable, paske ou konnen pa rapò a Pòtoprens ke nou t ap viv, bagay yo yon jan dejenere. Donk, pou le moman, pandan ke mwen a Petite Rivière de Nippes, donk tout bagay poze. Pa gen yon pwoblèm, brother man. Donk, pou moun ki pa t konnen Laurent yo, ou ka fè yon ti pale yo de Laurent, bro. Sa vle di, w ap jwenn anpil moun ki konnen Laurent, men gen ki pa konnen l tou. Men ou ka fè yon ti pale, yon brèf rapèl, e kiyès ki Laurent? Donk, Laurent Jean Marc, m fèt a Pòtoprens, manman m, papa m se moun Petite Rivière de Nippes. E an 2006, aprè lanmò manman m, mwen te vin fè yon ti tan a Petite Rivière de Nippes, epi m tounen Pòtoprens an 2011. Epi, mwen retounen nan moman, donk nou la e m se stilis Jean Marc Laurent, mwen fè dekorasyon evènmansyèl, kwizin, patisri, anpil lòt bagay ankò. Men pou le moman, nou kwè n ap rete sou stil la epi mod la. Pa gen pwoblèm. Yeah. Gon bagay tou wi, avan ke nou ale pi lwen, e ki diferans ou kapab fè ant yon stilis epi yon mannequin? Nòmalman, stilis la, se li menm ki bay imaj, nou kapab di desen de vètman ke mannequin an pral mete pou l defile a. Donk, stilis la, nou kapab di li habilleur de mannequin an. Ok, pa gen pwoblèm. Sa vle di, pa gen yon gran, gran diferans ant de. But, nou kapab di l gen diferans paske ann di ke m se stilis ou. Wè la nou prale, la, wè la nou prale trè lan, nou pa prese. Sa vle di n ap pale la, fòk tout fan yo konprann, epi fan Laurent tou, tout ap konprann. Donk, nou prale trè lan. Ann ale, bro. Ok. Nòmalman, ann di ke nou kapab sonje genyen premye stilis nou ki genyen nan sa listwa rapòte nou, ki te konn abiye yon rèn an Frans. Donk, se te Rose Bertin ki te stilis jèn rèn sa, ki te konsidere tèt li kòm yon mannequin alepòk, paske li te toujou renmen fre. Donk, m kwè se te Marie Antoinette alepòk. Donk, stilis la te Rose Bertin, epi mannequin an te rèn nan. Pa gen pwoblèm. Bon bagay, brother man. Donk, m panse, gon bagay nou souvan di, wi, depi moun nan ap reponn kesyon an pase byen, nou toujou di, a, yo, w ap byen pase jiska prezan la. Monchè, kòman ou jere stilis lan? Èske, alò, m panse ke vin gen, ou vin gen, ap jere on sèl Laurent ki stilis, epi li Laurent, kòman ou jere de bagay sa yo an menm tan, bro? Donk la, nou vle pale de vi pwofesyonèl la avèk vi pèsonèl. Vwala, vwala. Bon, nòmalman, ann di ke vi pèsonèl la, li rete an rapò avèk fanmi nou, lakay nou. Donk, vi pwofesyonèl la ki pou tout moun sou rezo sosyo yo. E sa pa deranje fanmi tou, sa pa deranje fanmi. Ditou pa, ditou pa. Donk, m kapab di, ki vin fanmi mwen, se premye fan mwen, m kapab di. Paske ann di ke lè m fèk kòmanse nan domèn nan, se, m ka di se yon pwofesyon ki familyal. Donk, manman m te konn koud, se yon kouzen m ki kondui m nan kouti. Donk, m vin jwenn fanmi m ki ap ban m fè rad pou yo, epi ki fè n ap grandi. Bon bagay, pa gen pwoblèm. Sa vle di bro, e jiska prezan la, ou menm w ap viv an fanmi? Wi. Ou pa gen pitit, ou pa gen madanm? Non, non, poko, poko. Ou tèmine tout sa? Wi, nou tèmine etid klasik nou. Nan ki lekòl? M te fè yon ti tan nan Cœur de Marie, CIC a Petite Rivière de Nippes, epi m t al kontinye a Lycée Toussaint, Port-au-Prince. Epi aprè, nou kontinye pakou nou nan mond pwofesyonèl. E kisa ou genyen tou kòm pwojè pou ane a? Paske dayè ou son jèn, ou son jèn, e m panse ke fòk ou, mwen menm, si m gen posibilite, gen kèk bagay ke m aprann, fò m te ka mete yo an valè, epi m ap, pou m ka gen kèk jèn tou, m ka aprann yo tou. Èske ou pa gen ide fè sa ditou? Nòmalman, ann di ke pa rapò avèk kapasite ke Bondye ban nou, donk nou kapab di ke m poko fin santi m alèz nan vil la, paske kapasite ke m genyen yo, m poko pataje yo avèk pèp Rivanipwa a. Donk, sa vin fè ke m ap reflechi pou m ta fè des séances de formation, swa sou pwotokòl vestimantè, kòd vestimantè, bagay sa yo, epi sou dekorasyon. Men pou le moman ke m poko kapab, ann di ke jwenn stabilite a nan vil la, paske ou konnen, moun yo pa twò konnen nou. Donk, n ap travay sou sa pou le moman la. Bon, m panse ke ou ka pale avèk fan base ou tou e pale avèk le Rivanipois. Donk, e, kisa l ye? Ann di, bagay lan pou stab lan, m panse si w ap fè yon bagay ki pozitif, m panse li p ap pran anpil tan pou w ka gen stabilite w. Donk, m panse la jiska prezan, e ou kòmanse jwenn stabilite a. Rezon, ban m ba w rezon an li klè. Donk, m panse Basko li se, Basko se pitit Ti Rivyè. Donk, m panse gen tout majorite moun ki abone yo, se plis moun Ti Rivyè. Donk la, m panse ke sa se yon bèl pwojè, men èske ou gentan gen yon andwa ou vize pou pwojè sa? Bon, ann di ke m ta vize nan centre ville lan la, men an tèm de lokal ke nou poko fin chita sou sa. Donk, imedyatman ke nou ta kapab jwenn yon lokal, donk, m panse n ap lanse afich la, epi Basko Show ap bay pèp la l pou nou, epi pou moun yo kapab ateri vin pran fòmasyon pwofesyonèl, paske, yo, sitou jan peyi Dayiti ye la nan moman, donk, yon jèn ki san pwofesyon, yo, Fòk gen bagay nan tèt la. Ya. Jiska prezan la, e èske rad ki sou ou yo, se ou menm ki. Yeah, but ann di ke chemiz ki sou mwen an, se yon chemiz ki te fèt nan atelye kote ke m ap koud a Pòtoprens. Epi, vwala ke te vin gon tak te penti ki tonbe sou li. Ya. Epi, kliyan an pa vle pran l ankò. Chemiz la fè ane koke nan atelye a. Epi m ap gade chemiz la, m di m anvi fè yon bagay avè l. Donk, se sa ki yon, kòmsi pou yon stilis, fòk ou gen imajinasyon, kòmsi fòk gen kreyativite. Epi m di, but, se yon penti ki tonbe sou li. Kòman fè ke nou konn fè chemiz deja, nou bay nèg atizana yo fè desen sou yo. Donk, kot sa m pa ka fè la tou? M chèche penti epi m voye sou li. Donk, lè m mete l, donk moun renmen l. Klè. Donk, ann di ke se pa mwen menm ki koud li, men se yon konfrè mwen nan kouti. Epi pantalon ki sou mwen an, se yon pantalon ki te pou yon kouzen m. Vwala ke misye, li vin gwo nèg, epi li pa mete l ankò. M di m ap fè yon retouch ladan l. Donk li te gen pa san sentiwon, mwen menm m refè senti lan, epi m fè l bon pou mwen. Bon bagay. Donk, stilis la se konfeksyone epi retouche, donk tout sa enkli ladan l. Klè. Sa vle di, pa gen anyen, mwen m te ka di sa tou, pa gen anyen ke w ap fè ou pa gen tèt. Paske depi w ap fè yon bagay ou pa gen tèt, m panse, m p ap di w ke w ap pran echèk, ou ka reyisi ladan l. Men li p ap reyisi byen. Egzak, egzak. Kòman akèy lan ye menn, bò lakay ou? Paske ou pa t ap viv, ou pa t ap viv. E, ou pa, ki jan tou, e, zòn nan? Zòn kote an. Donk, se zòn sa ke yo rele Savann Sèk. Men yo di m ke vrè non an se Tentirye. Donk, Savann Sèk, m te fè bon ti tan la, e pandan ke m te isit. E pou le moman ke m retounen nan zòn nan, gen moun ki sonje m, gen moun ki pa sonje m. Donk, nou genyen, nou kapab di politès lakay nou, nou toujou salye moun, nan ti konvèsasyon nou ak moun, gen moun ki ap vin eseye resonje nou. Vwala, paske kounye a, gon bagay nan, gon bagay de nos jours la. Alò, m te kapab di, si w se yon etran, m te kapab pa etranje non, enkoni, ou gen malè, ou ale yon kote yo pa t konn abitye wè w deja, la ou gen tout chans pou pa la ankò. Donk, se youn nan rezon ki pèmèt ke m mande w kòman akèy lan li ye. Ou konprann? Donk, w ap konnen a vi avèk e konjonkti peyi a la, donk moun vin mefye moun. Ou konprann? Donk sa fè n plezi. Men, wè, chak lè nou gen yon moun konsa, tankou ki soti deyò k antre, kounye a l antre avèk yon bagay konsa ki vle pataje, yon metye ke l vle pataje, donk sa ka fè komin nan byen. Donk m panse, èske nou, ou deja gen sipò pou pwojè sa a? Nòmalman, Ann pa di pwojè, ann di inisyativ. Ya, ide a. Ide a, mwen pataje l avèk kouzen m yo, tonton m, matant mwen, paske m di w, premye fan mwen se fanmi m. Donk, m pataje l avèk yo. Yo menm, y ap ede m nan fason pa yo pou m jwenn materyèl ke m ap gen bezwen, lokal osi. Men pou le moman ki poko kapab fin set up. Paske w konnen tout bagay la mande preparasyon. Donk, preparasyon yo poko ka fin fèt. Mwen m te atann jodi a ou t ap vini avèk yon chemiz oubyen yon pantalon ke ou koud wi mwen menm. Monchè, Ou kite sa, ou kite sa pou dezyèm mitan, nan premye mitan li ye la. Ann kite l pou dezyèm mitan. Pa gen pwoblèm bro men. Ou gen konbyen sè? Ou gen konbyen? M gen 2 sè, 2 frè. Ya, 2 gran frè epi yon grande sè epi yon piti. Ou ka salye yo, ou ka salye tout fanmi an. Bon, nòmalman m ap salye gran frè m ki se Laurent Jude Jean Vanel ke anpil moun Ti Rivyè konnen sou non Ti Bòdè. Epi m gen Jeffson Laurent, epi Sophonie Laurent ki isit tou pou le moman. Epi Blondy Laurent, pitit sè mwen ki se youn nan mannken mwen tou. Pa gen pwoblèm. Paske m abiye l anpil, donk m ap raple m dènyèman li te nan yon konkou, m te fè yon wòb pou li. Donk wòb la te pote premye pri de meyè dress de sware a. Se sa fè m di w m panse ou t ap vini avèk yon, ann di prèv e ki sa. Paske yo toujou souvan di ke la preuve est grande. Donk ou ka toujou ap pale, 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 ou pa janm fè okenn aksyon, e kòmsi e dans le vide. Ou konprann bro? Bon, nòmalman, m panse si fan yo ta renmen wè travay nou, yo kapab ale sou paj nou ki se Jean Marcky Laurent. E answit, foto ki sou afich la. Foto ki sou afich lan, ki sou afich Basko Show pou nou te vin nan emisyon an. Donk, kostim ki sou mwen an, chemiz, se mwen ki fè tout. Klè. Pa gen pwoblèm. Men sa m panse tou, m di kèt. E m te gen yon konfrè ki ansanm avè m, m annik wè foto a, m di kèt. Vwala, gen 99 pousan chans se ou k fè l. Egzakteman, se èv mwen. Ya. La, m t ap tounen, m t ap vin sou sa avè w tou. E èske ou pa gen yon kote si yon moun ta bezwen swiv ou sou rezo a? Ya, donk se sou paj mwen, paj Facebook mwen ki se Jean Marcky Laurent. Epi sou paj Instagram mwen tou ki se Jean Marcky. Donk moun kapab ale swiv mwen epi yo kapab wè travay nou. Aprè styliste, de ki aprè sa, kisa ou kreye, ou fè pou kòb ka antre? Nòmalman, lè m tèmine nan filo, mwen te, anfèt, pandan m nan filo, pandan m pral konpoze nan egzamen leta, epi se nan menm peryòd la m ta pral konpoze tou pou leta nan kwizin patisri. Se ki fè, lè m apèn tèmine avèk filo, donk m te tou gen metye kwizin patisri nan men m, fè dè eksperyans de travay pou nou siviv. Epi, au cours de la route, mwen vin apwofondi nan kouti la, ke m te deja kòmsi ka fè men rad wi, men m vin apwofondi, pran dè fòmasyon an plis. Ann di, ann di, èske n ka rele sa jeni? Nou kapab di sa, wi, nou kapab di sa kanmenm. Epi m pran dè fòmasyon an plis nan kouti pou m kapab avanse. Epi, de la etan, m ap travay an kwizin patisri, m ap fè rad pou zanmi, zanmi legliz sitou, ke m salye nou. Aprè sa, sou dekorasyon an tou, mwen te vin kòmanse ap jwenn anpil bèl ti kontra nan dekorasyon, men malerezman sitiyasyon peyi Pòtoprens vin fè ke bagay yo oblije poze. Epi n ap siviv pou le moman. Pa gen pwoblèm bro. Men jiska prezan la, ou menm w ap viv an fanmi? Wi. Ou pa gen pitit, ou pa gen madanm? Non, non, poko, poko. Ou tèmine tout sa? Wi, nou tèmine etid klasik nou. Nan ki lekòl? Nou te fè yon ti tan nan Cœur de Marie, CIC a Petite Rivière de Nippes, epi m t al kontinye a Lycée Toussaint, Port-au-Prince. Epi aprè, nou kontinye pakou nou nan mond pwofesyonèl. Kòman pakou, m te ka di, pakou ou te fè Pòtoprens lan, kòman l ye? Paske ou te di ou te lekòl Pòtoprens, tout sa, kòman sa ye? Donk, nòmalman. Ann sa, nou ka di sa, li rele eksperyans? Wi, se eksperyans. Yeah, yeah, yeah. Donk, m te toujou avèk fanmi mwen, frè m, sè m te konn ap viv, epi, vwala ke frè m yo vin pa la, m vin avèk matant. Donk, nou kapab di eksperyans yo, yo itil nou pou nou kapab grandi plis, ou konprann? Donk, te gen dè wo e dè ba, men nou jere lavi nou yon fason ke Bondye pèmèt, ki fè ke nou kapab grandi san ke nou pa fè wout kwochi pou nou avanse nan vi a. Klè. Relijyon, ki relijyon e lò, ou pa gen pwoblèm wè. Sa vle di la, e se pa nenpòt moun k ap pale. Men, gon bagay souvan fwa, yo renmen souzestime jèn yo, yo vin mefye nou. Èske n kapab di ke nou pa konplis tou nan mefyans lan? Paske li de nos jours, e jèn nan li pi fasil pou l pran yon, m pa bezwen site moun paske w konprann, e li p ap fokis sou kay l, li p ap fokis tou sou yon wou, yon sèl pèt, li p ap fokis sou sa. Men kounye la, e petèt mwen m pa konn sa ki lakoz sa tou. Èske si m te ka di se paran yo ki demisyone oubyen, paske m pa ka konprann. Selon ou menm, daprè ou, kisa ou menm ou kapab di konsènan de bagay sa yo k ap pase yo de nos jours? Selon mwen menm, m kapab di se otorite yo, otorite peyi nou yo ki manke fè travay yo, m ta kapab di nan sans de kadreman, paske gen anpil jèn talan nan peyi a, gen anpil nan jèn ki pa rete lekòl yo, ki nan zak malonèt yo, ki gen talan. Laurent, ou konn ou pa t ap di sa, e nèg yo konplis anpil. Rezon m di sa klè. M garanti w, ou wè pandan Laurent li vini avèk bèl pwojè sa, inisyativ sa ke w genyen an, m garanti w w ap jwenn moun ki sipòte w. La, ap gen k ap vle wi vrèman, men li minim e l p ap vle parèt tout kò l. Rezon menm m kwè, m kwè e m viv tou. Lè w chwazi pran lòt chimen ki petèt yo jije ki pa bon an kounye la, w ap wè la w ap vin gen plis moun. E y ap prè pou yo ba ou tou. Mwen menm pèsonèlman, m p ap fè l. M p ap fè l. Men m pa ka kont yon lòt ki fè l tou. Paske sa k bon an, m souvan di l, pa bliye sa, eskize bro. Aprann bay enpòtans, enpòtans li. Ou panse si yo t ap ankadre jèn ki kapab, mwen menm, ban m di w, mwen menm, Poukisa m chwazi e nou kreye nou kreye yon medya, nou vin avèk Basko, n ap frape. Menm lè pafwa moun nan konn wè li di, mesye n ap byen frape la, m pa gen okenn pwoblèm, se pa lajan pou n ban mwen. Men lè sa ke n ap fè an la, lè w ap krache sou li, lè w ap pyetine l, donk li pa bon ditou. Donk e m te ka di leta peyi n konplis. Anpil, anpil. Paske manke ankadreman pou jèn nou yo ki gen talan, yo, sa vin fè ke yo jwenn dè zòf ki ap pèmèt yo rive pi rapid. E pa mank de konviksyon yo nan vi an, yo oblije pran sa yo jwenn nan pou yo antre nan zak malonèt yo. Men, m panse ke jèn k ap gade la yo, donk, m ta renmen di yo, donk, kenbe konviksyon, donk, kenbe lekòl, paske nan vi an, yo, ou pa konn kote w ap rive, se vre, men, e bagay yo difisil, se vre, nan peyi a, men, lè w kenbe pye lekòl, epi ou fè rechèch, sitou, ann di ke via entènèt la, rezo sosyo yo, jodi a, ou touche, ou touche, ou touche, ou touche yon gwo pwen la, teknoloji an. Bon, m di w, medam, ann di, e nou menm, jèn nan, lajenès, nou manke itilize rezo yo pwòp. Paske pèmèt mwen di w sa, anpil fòmasyon ke m pran mwen menm se atravè entènèt. Yo, donk kòmsi gen de lekòl m te gen dwa pa ka ale pou m pran yon seri de fòmasyon, men via rezo yo, entènèt la, donk teknoloji a ban m opòtinite a, donk pou m avanse. W ap wè, e lè w pale de rezo bro, mwen menm, m pa kapab di ke m pa pran feeling ladann. Men lè m fin gade videyo an, fò m di kèt m ap poze tèt mwen kesyon, èske li pa t ka fè yon lòt bagay pito? Men pa kont, se sa li kreye, ya, li kreye yon fason, li kreye yon fason, li ka gen views, li gen comment, li gen yon pakèt bagay, li gen like. Men se li ki te ka pran yon lòt chimen. Men pa kont, se sa yo ba li, se sa yo ba li yo tou. Chimen ke yo ba li. Gen chimen papa, m p ap ba w manti, Laurent. Chimen yo tout trase l ba ou, wi. Yo tout trase l ba ou. Kounye a ou menm ki kapab lan, ou vin rive nan yon nivo di kyèt menn, chimen sa tou trase, m pa bezwen al nan fè lòt chimen kounye a ankò. Bon, ban m tou kontinye. Ki pa bon. Paske, m kwè gen yon mesye ki ap fè yon travay enpòtan nan sosyete a, ki se Frè Luckson, pèmèt mwen site non l lan. Ya, non, pa gen pwoblèm. Ki avèk slogan zòn pa fè moun, se Bondye k fè moun. Yo, ou ka konprann ke, ann di ke zòn ke m te fè yon ti tan, gen moun ki minimize l, men se pa zòn nan k ap fè moun mwen vle ye a, se konviksyon m. Dabò, se Bondye, e dezyèmman, se konviksyon m a sa ke m vle ye nan vi an. Pa gen pwoblèm bro. Ban m di w frè m, si fwa ke gon bagay ke m ta di w, m pa di w, kisa l t ap ye frè m? Bon, sa ke nou pa di mwen, m pa wè l non, m poko wè l. Ok, pa gen pwoblèm. Bro, e m panse, se, m te ka di, e. ou fè yon premye pase, donk kay la e kay ou li ye, nenpòt lè ou vle pase nan kay la, nenpòt sa ke ou bezwen fè, ou ka toujou kontakte Basko epi ou pase nan Basko, epi se a bwa louvri ke n ap resevwa w. Donk, nou, show a bro, e li gon standa, e sa vle di chak lè nou fin fè ti pale avèk envite a, nou gen kèk ti kesyon. Èske ou prè Woule? Pa gen pwoblèm. M ap reponn sa n ka reponn. Laurent, ou genlè kòmanse cho men. Nou, bon, nou nan Basko Show kanmenm. Nou rete hot. Site de non mennaj ou yo. Pou le moman m pa gen mennaj. Ou pa gen ti non Laurent? Non. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. E sa se premye kesyon Laurent. Demwazèl ou t ap pale, demwazèl ou t ap pale de li jiskaprezan, ki kote l ye? M pa t ap pale de demwazèl non. Ak zanmi w lan, ou pa t ap pale de demwazèl avèk yon zanmi w? Non, pa vrèman non. Pa bay manti non. W ap bay manti. Se kòmsi m lwen. Yo, si w ka eseye raple m, raple m pou m wè, m pa raple m. Ou pa raple w? Non. A gen pwoblèm. Ou sonje, ou di w pa raple w? Non. M panse si w ap bay manti, mennaj ou a ap demanti w. M pa gen mennaj pou le moman. Pa gen pwoblèm. W ap repete sa avè m. Basko Show baby. Mwen gen madanm nan Alebo. W ap repete. Mwen gen madanm. Poukisa pou m repete m gen madanm pandan m pa gen madanm? Bon, sa w fè la menn? Sa w fè konsa menn? Non, tande. Ou pa fè sa menn. M renmen pati a nan emisyon an, men tande, m pa gen madanm. Non, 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 m pa gen madanm. Men non, men la w ap oblije reponn la. Bon, si se yon je l ye, m pa gen pwoblèm pou m ta repete ankò non, men m pa gen madanm. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm jiska prezan la, e Laurent, ou pa vle reponn. Fan Basko nou wè, nou wè, nou wè se Laurent ki pa vle reponn. Nou wè. Jiska prezan m bay verite. Nou wè, nou wè se Laurent ki pa vle reponn. Non, m bay verite. Laurent konplete. S nan mitan de vwayèl pwononse kòm? Z. Pa gen pwoblèm. Bon bagay brother. E kapital Petite Rivière? Kapital Petite Rivière? M pa kwè sa nan istwa la pou m jwenn kapital Petite Rivière. E kòm si yo ta vle di centre ville, vil. Bon, m pa konnen, m pa konnen. Yo ta pito di w kapital Ayiti. Ok! Jiska prezan la bro, w ap byen pase. Chak kilè ou sonje ex ou? Bon, wi sa rive pafwa kòmsi nan yon ti moman kòmsi m pa gen anyen pou m fè epi m ka sonje yon bagay li te fè pou mwen ki te fè m plezi. Sa konn rive. Pa gen pwoblèm. Bon, w a di chak kilè non ou panse avè l? Chak lè m pa gen anyen pou m fè. Pa gen okenn pwoblèm. Pa gen okenn pwoblèm. Nou twa nan yon bato, ou menm, manman w, madanm ou, yon sak lajan, men manman w gen 88 tan. Sa vle di 88 lane. Madanm ou gen 30 lane. Bato a koule, ou gen posibilite pou sove youn. Bon, kòm manman m mouri deja, li gentan ale. M pa gen madanm nan moman. E lajan m ta pran, e lajan m bezwen. Tande, nou tande, nou tande, nou tande, nou tande Laurent. Fèt Basko yo. Nan moman an, si se nan moman m pa gen madanm nan, e lajan m ta pran, manman m mouri deja. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Madanm ou di w li gen yon fanmi ki fè l pou li. Nan jou l prale an, w aprann ke se yon nèg ki fè l pou li. Kisa w t ap fè nan ka sa? Si m ta gen madanm, bon, m t ap di l bòn chans ak lavi. Tout moun chèche yon jan pou yo viv. Ou pa t ap fè anyen? Ou t ap kite l, ou t ap lèse l ale? Of course. Bon, si m gen kòb, m ap ba li pou l ale menm. Pa gen pwoblèm. Kòm manman Ok, kòm manman w mouri bro. Manman w mouri. Biden ou ta nan Biden, Biden nou tonbe. Nan jou ke w prale an, manman w mouri, kisa w ap fè, w ap rete oubyen w prale? Yo, manman m gentan mouri. M oblije al kontinye yon kote ki ka ban m posiblite pou m siviv ak lavi a. Si Ayiti pa ban m opòtinite a, m oblije lage zèl mwen. Pa gen pwoblèm. 2002, 17. Demi, 2, 17. 2017, li ta dwe ban m 7 edmi. Pa gen pwoblèm, sa e fan Basko k ap reponn, m pa konnen. Ok. Ou la? Ou la? Yeah. Ki peyi non l kòmanse pa C. Kanada. Pa gen pwoblèm jiska prezan, w ap byen pase. N ap retounen sou menm kesyon, premye kesyon an, n ap refòmile l. Demwazèl ou t ap pale de li jiskaske w te di Bondye ki ba ou l lan, raple m non l. Sa poko rive m paske m pa bay manti sou Bondye. Ou pa t ap pale de demwazèl la ditou? Non. Pa gen pwoblèm. Se te yon plezi, bro. Mèsi. Paske w te kontan ak yo, men. Mèsi. Malgre w pa vle reponn kesyon yo, men. Monchè, se te yon plezi, men. M panse paske w te kontan gen yo, men. E m panse ke nou la, nenpòt lè w gen yon aktivite w ap fè, donk ou ka toujou kontakte nou, e men nou menm nou la pou nou. Bon, m pa, bon, ann kite sa nan kad sipriz, nan kite sa nan kad sipriz. Donk, si w ta gen yon konsèy oubyen yon mesaj pou jèn parèy nou, kisa l t ap ye, bro? Yon mesaj pou jèn parèy mwen, donk, m t ap di yo ret lekòl, paske ak lekòl w ap gen konesans pou konnen kote w dwe met pye w, donk, lè w rive nan yon sosyete, ann di ke menm si ke ou pa gen konesans, ann di mòd, stilis, yow, fò w ka konn kòman pou jere yon pwotokòl lè w rive yon kote pou w pa wont, paske wont nan sosyete, yow, Se yon bagay ki rive trè souvan de nos jours. Ya, ya. Ann di tou, wont lan, wont lan nan sosyete a, se kòm m te ka konpare l menm jan avèk yon ke chen. Ya. Ou wè depi w koupe ke chen an, li pa pouse. Donk, m panse sa w va di la ap ekstrèm. Pale, pale, bay panse. Ya, paske, yon fwa ke ou pa gen konesans, menm jan pawòl la di nan Bib la, pèp la ap mouri pa fot de konesans. So, gen de bagay, menm si w pa jwenn li lekòl, men Imedyatman ou panse avè l, ou pa jwenn yon moun pou poze kesyon an pou l ba w repons, moute sou entènèt la, entènèt la la pou sa. Klè. Chèche konesans met nan tèt nou, aprann yon bagay ki ka itil nou nan vi a demen. Se vre ke pa gen travay, men eseye jwenn yon espri de kreyativite pou n kreye, kreye pou n kapab avanse paske pòv pa gen zanmi. Pa gen pwoblèm. Ou konprann? E pou w pa pòv, fò w travay pou w gen lajan. Klè, klè. Yeah. Yon konsèy tou pou fan Basko yo, kisa l t ap ye? Yo, fan Basko yo, donk kontinye sipòte Basko Show paske emisyon ap fè travay li nan vil la ki trè itil. Epi envite lòt moun pou yo like paj la epi Basko Show, bon bagay. Pa gen pwoblèm bro. Se yon plezi ankò yon fwa. Mèsi. Pa gen pwoblèm bro. Dakò. Yeah. Basko Show. Là où l'imagination rencontre l'intelligence. L'intelligence. Ah, se te Jean-Marc Laurent, yon jèn ki petèt, m pa di petèt, ki chaje avèk kapasite, malgre l vini la, li vle kraze chwa a nan men nou, ou ka wè m ap souri, li pa vle reponn kesyon yo. Donk, se te yon plezi, e Basko a renmen nou anpil, e fò n tou di nou sa tou. Si nou bezwen fè zong nou, alò, netwaye zong nou, nou bezwen netwaye zong, e pa neglije tcheke Sheky Beauty, donk ki nan lokalite Tamarin, donk se kote w ap fè zong ou epi dòmi vle pran w. Donk, yon moun ki vle fè zong, pa neglije ale tcheke Sheky Beauty. Donk se te yon plezi paske w renmen nou anpil.